mwen 3 videyo pa jou, men fòk videyo gen vizibilite, fòk yo mache. Moun Ayiti pa benefisye de bagay sa yo. E gen anpil lòt peyi ankò, moun yo pa benefisye de bagay sa yo. Men TikTok sou Google, TikTok voye lis lan bay Google, Google pibliye l. Li di w konsa, les 10 influenceurs qui gagnent le plus d'argent par mois sur TikTok. Al gade l, m ap li l pou nou. TikTok ba w konben 10 K ye? TikTok di w konsa 10 K. Lè w fè 10 K nan yon live se 50 dola. Lè w fè 20 K se 100 dola. Lè w fè 30 K, li ba ou tout. Li ba w, si w sou TikTok ou di, si kelken fè 6 milyon de kado pa yon mwa, l ap di w 30 mil dola. Ce n'est pas un secret. Se pa yon bagay mwen te envante. 30 mil dola la se lè TikTok fin pran pa l. Paske TikTok pran, gen de peyi li pran 50 pousan, gen de peyi li pran 70 pousan. C'est sur Google. Regardez guys. Al gade l. Mwen pibliye l sou stati m. Les 10 influenceurs qui, nou pral sezi. Tande byen. Charli D'Amelio ki genyen 151 milyon de followers. Li fè 17 milyon de dola pa mwa. Nou gen Dixie D'Amelio ki genyen 57 milyon de followers. Li fè 10 milyon de dola pa mwa. Nou gen Addison Rae ki gen 88 milyon de followers. Li fè 8,5 milyon de dola dans un mois. Nou gen Bella Poarch ki gen 92 milyon de followers. Li fè 8 milyon de dola dans un mois. Entre live, vidéo et like, yo fè kòb sa yo, pa gen sekrè. Nou gen Josh Richard ki gen 25 milyon de followers, li fè 5 milyon de dola pa mwa. Nou gen Chris Colin ki genyen 49 milyon de followers, li fè 4 milyon de dola pa mwa. Achiv yo piblik. Men yo la. Nou genyen Avini Grèk. Nou gen Avini Grèk. Avini Grèk, men la, ki gen 43 milyon de followers. Konbyen kòb li fè? 4 milyon, 4 milyon 75 mil dola pa mwa. Nou gen Riyay Arly, ki fè, enben, si nou te nan lis moun sa yo, nan les 10 TikTokè ki fè plis lajan, nou t ap fou, tèt nou t ap eklate. Lè TikTok sòti lis la, l mete l sou Google, nou ta pral goumen a TikTok. Nou ta pral fache. Se paske nou poko pi enpòtan ke sa ke TikTok pa pale de nou wi. Men, Kaby Lame menm, se kounya la l fèk ap antre nan bagay live. Kaby Lame se plis kontra. Or ke Kaby Lame ki pi popilè, ki se moun ki gen plis followers sou TikTok wi. Charly D'Amelio fè plis lajan pase l nan TikTok. Paske kòman moun sa yo, yo live, moun sa yo pa pase farin. Se annik yo monte yon live la, yo fè yon 2 zè tan live epi tou roup, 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 kado monte. Moun sa yo pa nan batay. Men, nou gen pwoblèm avèk enfòmasyon. Mwen yon pakèt ti bouzen foli konyen espwa zozo dezespere k ap chante, k ap radote, yon pakèt masisi, ipokrit anba chal, ki renmen gason men k ap pran pòz blòdè yo, ki sòti pou yo manje m vle dechennen, pou di pou ap di m konsa, oh, e foli m genyen, ti mesye yo pa t sipoze nan live avèk mwen for what? Tèlman yo plis pase m. Tèlman yo plis pase m, menm jan yo te gen dwa pa sipoze nan live avè m nan, m te gen dwa pa sipoze nan live avèk yo tou. Because, paske.